Chak moun ki kite lakay li, kite lakay li pou yon rezon. Gen moun ki ap vwayaje poutèt pou yo ka al fè touris, gen ki ap vwayaje poutèt pou yo ka al gen yon kondisyon meyè, gen ki vwayaje tou pou yo kapab al etidye nan lòt peyi. Malgre moun yo vwayaje pou anpil rezon diferan, men toujou gen anpil mantalite ki toujou komen lakay chak grenn moun sa yo. Donk, lan videyo sa a, nou vini avèk 5 mantalite ke nou rankontre souvan fwa lakay anpil Ayisyen, anpil defwa moun ki pwòch nou, ke yo konn abitye genyen, ke nou panse ke nou te ka evite yo, oubyen m te ka di, pou te kapab chanje yo. Donk, nan videyo sa, nou pral vin avèk 5 mantalite sa yo. Pa bliye gade videyo a jiska lafen, epi pataje avèk yon zanmi w ke ou konn tande, ki konn abitye di jan de bagay konsa. Ok? Ann ale nan videyo a! Hola, byenvini sou chèn nou an. Non pa m se Roberson e si w poko konnen nou, donk deja abòne epi pataje videyo nou yo konsa w fè pati de ekip la. Epi si w bezwen grandi Brezil plis, ou bezwen aprann yon lòt lang, pa bliye ou sou chèn pa w la, ok. Deja abòne. Jan ke nou te di l la, nou vin avèk pou ou anviwon 5 mantalite ke nou panse anpil moun ta sipoze repanse sa yo oubyen evite jan de mantalite sa yo. Donk, nou prale pran yo grenn pa grenn, mwen anote yo la pou nou, poutèt pou kapab pi fasil, mwen mete yo nan fèy papye, kote ke mwen pral gade pou nou anviwon 5 mantalite sa yo ke n ap pote de konsèy tou. Donk, mwen panse ke mantalite sa yo kapab enpeche w ke w grandi plis nan sosyete ke w ap viv la, ok? Ann ale nan videyo a kounya. Premye mantalite a ki se yon pawòl ke m te konn tande souvan e sitou pafwa moun ki pwòch mwen, ke lè m rele yo, m konn ap pale avè yo, e lè w di moun nan kòmsi kòman sa ye, kòman aktivite yo ye, moun nan toujou repete m yon sèl bagay. Ou konnen nou pa nan peyi nou. Ok? Donk, kisa ki dèyè mo sa, lè w di ou konnen ke nou pa nan peyi nou an? Ok, sa vle di peyi moun pa peyi m. Kisa sa vle di? Sa, pou mwen menm, li gen anpil siyifikasyon. Pou ou menm, li ka gen yon lòt siyifikasyon. Men, ann al eseye gade kote ki yon ti jan negatif dèyè mo sa yo. Premye bagay li vini, li vini avèk yon premye bagay ki se eksklizyon sosyal. Kisa sa vle di? Sa vle di imedyatman ke ou di, ah, peyi sa pa peyi m, pa egzanp, mwen menm k ap viv Brezil, m di, ah, Brezil pa peyi m, m pa gen dwa fè twòp pwogrè, donk m pa pral enkli m nan sosyete a. Sa vle di m vin ekskli tèt mwen, otomatikman, nan peyi a. Donk sa vle di, mezanmi, nou panse ke sa, li pa bon, se yon mantalite ke nou dwe chanje. Epi lòt bagay ankò ke li fè ke ou vin fè, ou p ap fè twòp pwogrè. Imajine w, si ou nan yon peyi ou di peyi a pa peyi w, sa vle di ou pa entegre w nan sosyete a, imedyatman ou pa pral janm fè twòp pwogrè. Pa egzanp, ou pa pral gen yon kay, ou p ap menm achte yon machin paske w ap di, ah, peyi a pa peyi m, donk poukisa m pral oblije fè byen ladan l? E kòmsi se yon peyi ou vin fè touris. Donk, sa se yon mantalite ke nou konn tande anpil ki vrèman pa enteresan, ok? Dezyèm mantalite ki enpòtan, ke m panse ke anpil moun ta sipoze repanse avè l. Pe enpòt laj ou, si w jèn, ou granmoun, ou pi avanse an aj, ou sipoze panse avèk sa. Kisa l ye? Mwen rankontre avèk souvan fwa Ayisyen ki konn di, se travay mwen vin travay nan peyi a, e pa lang mwen vin aprann. Se pa lekòl mwen vini. Sèt, m konnen se travay ou vin travay, m konnen ou vini, se pa pou lekòl, men pe enpòt jan sa ye, ou sipoze petèt aprann lang nan. Pou mwen, m panse sa se dènye li ye, aprann lang nan. Pou ki rezon m di aprann lang nan? Paske aprann lang nan li enkli anpil bagay ladan l. Paske si w nan yon sosyete ke ou bezwen al nan makèt, fòk ou oblije pale lang kote w ap viv la. Si w bezwen ale nan yon reyinyon pou timoun, paske anpil nan nou konn gen pitit nan peyi blan. Si w bezwen al nan yon reyinyon pou pitit la, ou oblije aprann lang nan. Sa vle di, kesyon de, ah, se travay m vin travay sèlman, li yon ti jan konplike. Sa ka rive nan travay ou ye a tou, ou bezwen gen yon dyalòg avèk kòlèg travay ou tou, ou bezwen pale lang nan. Sa vle di nan sans sa, kesyon de se travay mwen vin travay, m pa vin aprann lang, m pa al lekòl la. Donk, mezanmi, ann eseye chanje mantalite sa, paske li p ap bon pou nou. Ok? Donk, twazyèm mantalite a ke nou jije ki enpòtan tou, e toujou ki gen rapò avèk lang peyi a, se lè ke moun nan rive nan peyi a, swa ke li, pa egzanp, si moun ap viv Chili, oubyen moun ap viv Brezil, oubyen moun ap viv, pa egzanp, Sendomeng, moun nan konn gen ide di, ah, kòm m sou rezidans paran m ap voye chèche m Etazini, donk m pa menm bezwen aprann lang nan paske m p ap ret nan peyi a. Donk, m pa renmen peyi a, m p ap ret nan peyi a, m pa bezwen aprann lang nan. Donk, sa, mezanmi, mwen menm jije ke li pa fin bon pou panse konsa. Paske, si ke w nan yon peyi, e panse, e ou nan yon peyi ou kapab aprann lang nan, e aprann yon lang, se toujou yon bagay ki enpòtan. Pe enpòt si w pa pral nan peyi a, oubyen tou sa ka rive w aprann lang nan, ou tou vin gentan gen yon pwofesyon anplis. Gen anpil moun ki itilize kesyon de aprantisaj lang pou yo kapab fè kòb. Donk, si w rive nan yon peyi, menm lè w p ap rete, yon bagay m panse ki trè enpòtan ou ka fè, aprann lang nan. Pa egzanp, si m rive Brezil oubyen m rive Chili, m aprann espanyòl oubyen m aprann pòtigè, epi m ta gen chans m ale Etazini ki pale anglè, sa vle di m gentan gen yon lang anplis. Si pa egzanp yo pral ban m yon djòb Etazini, ke yo, djòb la, kòmsi lè m gen plis kapasite m pale plis lang nan, m ap gen plis chans pou m kapab entegre m, m ap gen plis chans pou m kapab jwenn djòb la. Donk, pa panse konsa ankò. Panse avèk kesyon de si m ap aprann yon lang, m ap aprann li pou mwen, l ap itil mwen, l ap itil sosyete ke m ap viv la. M pa bezwen aprann lang lan paske, ah, fòk mwen ret nan peyi a, oubyen si m aprann lang lan fòk mwen ret nan peyi a. m ka aprann lang lan tou pou m kapab itilize l nan yon lòt kote. Donk, pa panse konsa ankò, kòmsi ou vin nan peyi a se sèlman pou ou p ap vini, se pase w ap pase, donk ou pa bezwen aprann lang lan. Si se touris w al fè, sa se yon lòt ka. Menm si se touris w al fè, eseye aprann bonjou, bonswa, kòman yo di, mo bazik sa yo nan lang kote ke ou ye a, ok? Katriyèm mantalite, sa li plis gen rapò avèk sitou de moun ki gentan fè yon etid ann Ayiti, oubyen de moun ki gentan gen yon pwofesyon. E anpil dè fwa kòmsi m te etidye ann Ayiti, m te etidye an fransè, m te etidye an kreyòl, pafwa moun nan te ka etidye an anglè tou. Pa egzanp, se fransè m pale, se anglè m pale, pandansetan peyi m prale a, se espanyòl li pale, se pòtigè oubyen se yon lòt lang. Donk, m pa pale lang sa yo, m p ap ka entegre m nan sosyete a. Donk, sa se sitou pou moun ki fè inivèsite deja, ki konn abitye gen sa nan tèt yo. Si pa egzanp w ap viv ann Ayiti, w ap viv nan lòt peyi, donk, lefètke w pa pale yon lòt lang, ou pa pale pòtigè, ou pa pale espanyòl, sa pa ka enpeche w pa entegre w nan sosyete a. Pa egzanp, yon vrè filozòf, le pli souvan, oubyen yon moun ki entèlijan, li pa gen baryè. Sa vle di kèlkeswa kote w ale, w ap ka viv. Sa vle di isi a la ou ka entegre w nan sosyete a. Sèlman ou ka gen yon ti tan pou fè pou w kapab aprann lang nan, epi apre sa pou w entegre w. Menm atik ou te gen ki te ekri an fransè a, ou kapab tradui l an pòtigè. Ou kapab tradui l an espanyòl tou. Ou kapab tradui l an lòt lang. Menm atik ou te gen ki te an anglè a, ou kapab tradui l nan kèlkeswa lang sa. Sa vle di ke ou pa dwe gen yon baryè antanke yon entèlektyèl oubyen antanke yon moun ki deja fòme. Ok? E ou ka gen chans isi a tou, ou vin tounen pwofesè nan sa ke ou t aprann nan. Donk, pa panse konsa ankò, kesyon de m pa pale lang nan, m p ap ka entegre nan sosyete a, se Kanada m ta sipoze ale, se an Frans. Donk, pa panse konsa, ok? Dènye e senkyèm mantalite ke mwen panse ke anpil moun ta sipoze chanje a, se kisa li? Èske nou panse kisa li ye? Donk, se koze ke anpil moun Chili, anpil moun Brezil toujou ap reklame a. Se konsènan de salè peyi a. Ah, kòb peyi a twò piti, kòb Brezil la twò piti, ouff. Ah, kòb sa pa ka fè anyen pou mwen, li pa ka ede paran m, li pa ka ede pitit mwen, li pa ka ede tout fanmi m, non. Sa, li enpòtan. Li enpòtan, poukisa m di li enpòtan? Paske, imajine w kòmsi w vin nan yon peyi kote ke salè la diferan pa rapò avèk salè peyi w, se vre, men, pa bliye ke peyi w le pi souvan li konn pi mal. Kounye a la, ann ale, yon sèl bagay ki ka reponn avèk kesyon sa, se kisa li? Si pa egzanp, gen Brezilyen ki fè 10 an, 20 an Brezil, e genyen ladan yo ki gen kay, ki gen machin, ki gen tout bagay yo, kòman yo fè pou yo viv? Avèk salè yo a ki tou piti a, kòman yo fè pou yo viv? Chili menm bagay la tou, kòman moun yo fè viv avèk salè ke yo genyen an? Sa vle di fò w panse avèk sa. Moun yo peye lweyaj, pafwa yo peye kay, y achte kay, y achte tout sa yo gen pou fè. Nou te deja fè yon videyo kote n t ap pale de sistèm ekonomi peyi a. Donk premye bagay w ap gen pou w fè, ou sipoze konprann byen sistèm ekonomi peyi w ye a. Paske moun yo isi a, si yo fè yon jan pou yo viv, yo gen kay, yo gen madanm e yo pa soufri grangou yon jou. Sa vle di gen yon fason pou w kapab viv. Nan peyi pa w, te gen yon mòd de vi. Donk sa vle di, pa panse se salè Brezil la oubyen salè Chili oubyen kèlkeswa peyi a ki twò piti ki fè w pa ka fè pwogrè. Pa bay sa kòm eskiz. Petèt eskiz la ou sipoze fè plis efò ou menm. Ou sipoze konprann sistèm lan plis, ou sipoze bat pou gon travay ki pi mye peye, ou sipoze bat pou fè plis etid, ou sipoze tante chanje kondisyon ou viv paske li posib. E isi a la tou gen kèk videyo nou ka fè kote nou ka montre w avèk yon ti kòb ou ka fè plis bagay. Avèk yon ti kòb ou kapab achte plizyè bagay. Donk sa vle di se ou menm ki sipoze konprann sosyete a byen kòman bagay yo fonksyone. Ok? E donk nou chwazi sèlman 5 nan mantalite oubyen nan sa n konn abitye tande yo. Ou menm tou si w konn tande youn, kòmante. Èske w konn panse konsa deja? Di m kiyès ladan w konn abitye di deja ou menm. Kòmante nan videyo a. Epi tou ann eseye chanje mantalite sa yo epi konsa n ap grandi ansanm. Donk pa bliye pataje eksperyans pa w ansanm avèk nou epi nou menm tou n ap eseye pataje eksperyans nou ansanm avè w konsa ke n ap grandi. Pa bliye jan n te di a videyo sa yo valid pou tout moun nèt. Se pa sèlman moun k ap viv Brezil, moun k ap viv Chili, Etazini, tout lòt peyi. Paske pou grandi nan yon peyi ou sipoze konprann sistèm peyi a e eseye fouye, chèche epi konsa w ap wè ke ou ale byen rapid ok. Donk se te yon plezi m te ansanm avèk nou, rete avèk Bondye ok. Até mais, abraço!